On fi ki te nan peryòd la, si ou pa t renmen Pidgey, oubyen ou pa t anvi bo a Pidgey, ou pa t anvi dòmi a Pidgey, leve dwèt ou anlè. Paske alepòk fòk mwen ale Pidgey, kòmsi tout medam ap fè foli, e Pidgey vini kounya la menm nan, Stéphanie bò kot Pidgey. So se si ke ou vin kanpe tankou on kòk blòk non somehow, non? Paske ou pa anpeche medam yo vini. Ok. Okòmansman, lè Blake kontakte m pou m travay avèk Pidgey, mwen te vrèman kòmsi potko konn sa pou m te di. Misye leve men li pa t anvi bo a Pidgey, Naika, Sandra, li pa t anvi. Oubyen nou te fè l deja? Epi kounye a, mwen wè foto yo, mwen tande mizik lan vrèman e mwen di s on lòt challenge. M ap avanse, m ap fè l. Epi Pidgey rantre, premye fwa Pidgey rantre, m p ap janm bliye sa. Pidgey rantre Ayiti aprè konbyen lane, epi m pase pran l lakay paran l paske Pidgey pral fè prezantasyon albòm li Senmak. Men Stéphanie ki fèk ap kondwi paske kounye an pa gen ti machin papa m nan ankò, mwen gen yon Terios nan men m, tou nèf. M pran Pidgey, m di l m ap mennen l Senmak. Ok? Premye fwa m ap fè wout Senmak. M pa konn si se ou menm oubyen Kizi, men gen youn nan nou de pa t janm gen lisans. Kès ki pa t janm gen lisans? Kès ki pa t janm gen lisans lan? Nandy, fè respè w. Poukisa w pale konsa? M pran Pidgey, m ap mennen Pidgey Senmak, ok? M sou ti machin nan. Men, Pidgey poko konprann. Epi kote gen kote, n ap transpire nan machin nan. Premye reyaksyon m se te kisa? Olye m pase friz la, m mete chofaj la, guys. Gade, Pidgey poko, se Pidgey ki rann li kont ke AC a pa. Ok. Sa rete. Men lè m wè Pidgey, epi m di, oh, misye s on bèl ti gason, men misye mèg. M di, ok, men li cute. Ok. So, pandan n Senmak, Pidgey di m, ou si w abitye fè wout sa deja? M di, wi. Kòman? E mwen k manadjè w, e pa w k manadjè m. E yo gentan ban m leson kijan yon manadjè sipoze ye. So e mwen k ap jere w. Kite m jere w. Ok. N avanse. Lè sa menm m gentan te kòmanse ap travay nan staff, m te nan Roody ki te nan Trouble Boy. M te gentan gen ti ide avèk atis wi. Izolan, kòmsi, konprann, men Izolan te plis barikad, potko gen vrèman Izolan solo. So, m te plis ap pran, kòmsi, m ap vini. Epi kounye an, mennen yo Senmak. Nou rive Senmak, lè Pidgey desann machin nan, kòmsi m wè Pidgey fè yon non ti. Ok, kounye an m rive Senmak, moun ap anvayi Pidgey, fi ap vole, bagay. M di, oh, oh. M poko konprann. Epi m wè lòt ti mesye dèyè m nan ap di m, wi, fò m deside sa m ap fè. Epi kounye an, ok, m al set up pou Pidgey jwe, bagay, prezante albòm, m andan raje, bagay sa yo, epi apre sa nou tounen sot Senmak. Lè m fin depoze Pidgey lakay li, epi m di, Pidgey di m, e premye fwa w fè wout la? M di wi, epi li di m, ok. Pidgey poko pale tout bon kreyòl sa a. Ou konn lè l ap pale a, jis kounye a. Lè bouch te lou, bagay sa yo. Kounye a, nan maten, m di Pidgey kisa l renmen bay sa eksetera. Epi granm maten telefòn mwen sonnen, wi l bezwen kafe. Ok, so m monte Maribeli an, floup, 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 m gentan desann. Li te gen entèvyou. M ba l lis sa a fè nan maten. M pase pran l, m vire, m tounen, m bagay. Lè aswè fò l al travay avèk M-Mix. M fè, yo, m pa janm dòmi. Men Woodjy avèk Christy, vrèman, medam sa yo, m p ap ka sispann di yo mèsi. Men Woodjy marye, gen yon timoun, pa gen yon dezyèm, ka. So, Youn nan pi bèl fanm Ayiti bay wi, Woodjy. M te konn rele la fòfòl. Yo, Pidgey fè m vire tout pòto, tout Ayiti an, ok? Men m te gen yon bèl staff tou. Se pa sèlman menm, te gen Misyonè, te gen yon pakèt lòt nèg ki te vrèman ankadre misye pou rap kreyòl lan. Te gen yon patnè ki te konn, ki te sot lòt bò, ki te wo, ki te konn ap bay moun mato anpil nan staff. Jay! Jay! Kote li? Yo! Epi, nou fè yon vòt sinyati pou Pidgey, kraze Mengos, bagay. M kanpe sou tèt Mengos, sou tèt baryè. Baryè pral pete. Moun ap, e lè sa m wè m tòg. Ok? Gade, m fè yon kalte bagay devan baryè Mengos sa, vrèman, m pa ka pale. Lè sa, m fè beef tou avèk LKM Records à l'époque. Epi PJ vin ret avè m. Mwen tande tout bagay, gade, PJ ret avè m. Epi kounye an, gen yon pakèt medam ki te renmen PJ. Sa te vin renmen ke anpil moun ap di ke mwen nan yon relasyon avèk PJ à l'époque. Oubyen ke mwen pa vle medam yo apwoche l, eksetera. Men menm avèk PJ, nou pataje sa m te ka rele de santiman ki te tèlman fò ke sa yo te pi enpòtan ke just renmen oubyen kouche ke moun yo ap di ke n ap kouche yo. Yo, misye vin rive yon kote, kote ke misye fè m konfyans a yon pwen, e ke men menm tou mwen tèlman kwè nan li, ke vrèman kòmsi nou te panse ke a nous deux, nou te ka fè nenpòt bagay. Alèk la, kòmsi PJ kore w ase, oubyen ou menm ou egare ase, nou pa fè anyen ditou. Sa k rive avè nou, paske m pral di w ti bagay, m pral di w ti bagay, imajine yon nèg tout fi dèyè l, ou maten midi swa anba vant li. Imajine w yon fi kòmsi gason ta renmen genyen, kòmsi ou pa oblije reponn, ann avanse. Non men je vais répondre, je vais répondre paske PJ vrèman, il a été très, Professionnel. Ka di, se menm plus que professionnel sur ce coup là. Èske ou ka di se pratikman prèske menm jan Baky avèk kòman manadjè l la te rele a ki te pwofesyonèl? Mati? Peut-être. Tu sais qu'est-ce qu'il m'a dit? Aprè tout sa nou pase etc. Mwen sonje yon lè PJ pral nan studio kote m mix epi gen de twa medam ki vin chèche li bagay sa yo pou li soti epi mwen mete mwen tèlman ap pede di l tanpri rantre nan studio a rantre nan studio a and misye pat vle bagay sa yo mwen met ajenou nan pye l mwen di l tanpri ajenè mix and misye just di medam yo ke l pa ka vini e se menm medam sa yo ki kòmanse fè bri sou entènèt la di ke m se fanm PJ ke se mwen k ap achte dans ke m mete ajenou nan pye l pou m dans etc. Men Men menm a PJ, on a été tellement plus loin que sexe, oubyen plus loin que partager des sentiments etc. Ke menm lè sèks la te ka vini, premyèman moun entènèt gentan gate l, paske yo gentan fè de bri. Mwen, depi ap kouri bri sou mwen, m ap fè bri a tounen pou tout bon. Premyèman, bri kouri sou nou pandan ke pa t gen anyen, ok? M ap fè bri pou tout bon. And then menm pa, tu sais qu'est-ce qu'il m'a dit une fois, paske l te kòmanse wè santi ke m on ti jan ap distan oubyen sa yo kòmanse afekte m bay sa etc. Epi misye gade m, misye di m, ou konnen m renmen w anpil pa vre? M di wè, li di ya m renmen w, kòmsi m renmen w anpil. Men pa gen anyen k ap fè ke mwen kite kòmsi le fait que mwen ka anvi w oubyen yon bagay konsa gate sa mwen avè w ap konstwi a la ki petèt pi enpòtan. And petèt ke sa pou m te ka ofri w la, nan moman sa a mwen pa ka ofri w li. Waw. Mwen pa, mwen, mwen, m ap di sa m ap jwe but PJ se moun avan tout bagay. Ok, je dis que mwen, sa kòmsi ke petèt mwen wè y ap di sou ou de entènèt la, non sèlman ou pa sa, e mwen respekte w twòp pou m ta fè w vin sa. So, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen anyen, kòmsi mwen gen kontwòl la menm jan ou menm tou ou gen kontwòl la. So ann avanse. Kèt menn! Misye gade! Mwen di w m toujou rankontre a, lè m di m rankontre a bon moun nan, Izolan se yon lòt tou wi. Gade! E lè sa a, PJ te prèske, gade, PJ prèske tout, wi, ou menm tou Gandhi! Ou menm tou! So, vrèman kòmsi, e PJ vrèman alepòk t ap sibi sa m te ka rele des attaques tout kote. Tout kote. Tout kote. Tout kote. Misye kòmsi te gen fokis la sou li. Atak sa, atak sa. PJ vrèman se yon moun ki pase anpil nan rap kreyòl la. E pa bliye l te vin avèk yon lòt stil alepòk, anpil bagay. Donk, vrèman, en. Yeah, paske, pandan m di w sa, mwen menm, mwen menm, m raple m, e lè yo ofri m pou m te manager PJ, m di, aprè sa, ou konnen m te 100% rap kreyòl, m di m pa nan manage moun, so fò m kanpe neut, bagay konsa. Sepandan, m di Stéphanie mèt ale bagay. Men m ap gade de lwen. Paske m pa vle al manage PJ pou m pa ka fè kritik sou PJ. Se te kounye a, wè pa egzanp, mwen di w sa, m pa nan kritike patnè m. Trouble Boy e patnè m, li fè yon bagay, m ap rele l nan telefòn, m pa nan kritike kolòn mwen bay. Men lontan, tout moun nèt m ap kritike. Epi, gon kote, e sa fè m pral mande w menm kòman manager, kòman w jere sa. PJ, medam yo renmen PJ, bagay konsa, fanm mande anraje nan nenpòt kondisyon an. Sa se youn. PJ malgre tou il était fils à maman, si m te ka di l konsa, paske li te respekte, li tou, jiska mentnan PJ respekte manman l, li respekte sè l, e li respekte, se yon moun sipè edike jiska mentnan. Sa vle di PJ la. Epi gen mesye rapè yo k ap rele misye e rapè chansonèt, k ap rele li pa gangstè, paske nan peryòd PJ a, se te rap gangstè ki t alamòd, tankou SAL ap lage pran misye, e gen yon lòt kote, e kòman lòt la rele a, e Fantom, tout moun ap fè rap gangster, epi PJ li menm l ap fè hit avèk bagay. Se sûr ke kounye a vin gon kote, PJ vin santi ke fòk li montre moun yo ke l ka lari menm jan avèk mesye sa yo, paske PJ pa t janm vle yo aksepte l kòm rapè Petyonvil oubyen rapè Zuzu. Paske gen yon moun ki te di devan m, m pa bezwen di kiyès, yon gwo non anndan biznis lan ki te di ke PJ pral Mika Benjamin timoun anlè yo. E PJ li menm li pa t janm vle vann tèt li konsa. E ou menm nan au centre de tout ça, fòk ou eseye jwenn balans lan, fòk ou fè moral li rete o fiks e pou l pa dewoute. So, kijan ou te konn ap vini la kòm boukliye, oubyen shield, konsa pou anpeche sa rive sou li dirèkteman? Premyèman, fò m di w ke PJ te, o kòmansman, misye pa t kite sa yo afekte l ditou. Poukisa? Paske misye te toujou santi ke se li menm ki anlè a. Li rantre avèk mindset sa, li rantre avèk mindset pou l pèse, e l te arive pèse. Kounye an, pa rapò avèk de tandans sa yo ki te vin kòmanse ap ba l pwoblèm, misye kòmanse rann li kont ke ok, li, paske nan tèt li, li te toujou di l ke l kapab fè rap di a tou. Donk, misye kòmanse ap hang avèk Fantom, Izolan, eksetera. Li kòmanse desann a BBC, li travay anpil avèk M-Mix, li travay anpil, vrèman anpil avèk M-Mix. Anpil, anpil, anpil. E misye vin kòmanse soti tèt li nan rap di an. E misye te gen talan. Lòt bagay ki te rive Mike PJ, men menm si te. Se sa ki kraze karyè PJ, le fait que. Menm pa, menm pa. E mwen te kwè nan PJ. E le fait que mwen te gen konfyans nan li, kòmsi tout bagay te ka mache. Se pa vrèman chanjman de stil, eksetera, ki kraze karyè PJ. Mwen panse ke PJ vin rive yon moman kote ke li vin bay vi fanmi l priyorite sou vi atistik li. E lòt bagay tou ke se youn nan, men menm se petèt nan erè ke mwen te fè avèk PJ, padon, ke mwen pa t, ke kounye a mwen p ap fè avèk yon atis. Te gen yon peryòd ke mwen te abandone. Abandone poukisa? Paske nan tèt pa m, misye pa t tande m ankò. E se menm istwa de fi sa yo, fi sa yo, eksetera. Donk mwen vin arive panse ke misye te bay fi plis enpòtans ke mwen. E à l'époque, il avait une relation que moi, je n'aimais pas. Ke nan tèt pa m ki pa t ap bon pou li, eksetera. Relasyon an abouti a. Non, non, menm pa, hein, menm pa, e j'ai eu raison, hein, j'ai eu raison. So, olye ke mwen te fonse pou mwen te kenbe jisteman liy sa a, pou mwen te kòmsi ensiste malgre tout sa misye te ka di m, tout sa l te ka fè, mwen kite emosyon m anpòte e mwen just rale kò m. Donk, ki vin la kounye an, li vin gen premye pitit li, relasyon an pa mache, li vin ateri nan yon lòt relasyon, eksetera. Donk, Sa vle di ou te pale li vin kòmanse pou premye menaj li a, oubyen premye madanm li? Oh yes. Oh yes, oh yes. E mwen panse ke depi lè sa a bagay yo yon ti jan vin kòmanse destabilize and then li vin gen lòt priyorite. Priyorite kounye an se okipe w de pitit ou, okipe w de vi familyal ou, okipe w de madanm ou, etc. E il était toujours en train de se rechercher à l'époque. Tu vois ce que je veux te dire? Donk, e sa vrèman te mennen yon gwo etap pou li. E m pa kwè ke se kòmsi le fait ke l te chansonèt, aprè sa l vin fè rap. Non, menm pa. PJ a eu des choses qui étaient plus importantes que ça. Paske pou PJ, la vie familiale, ça compte beaucoup, Gandhi. Kòmsi misye soti nan yon fanmi kote manman l ak papa l toujou ansanm, sèl gon maryaj k ap mache, kòmsi, eksetera. Donk li pa, pou kòmanse, li pa wè li menm k ap fè timoun nan de fanmi diferan. So, li te vle still rete nan menm lojik paran l yo. E li vin rann li kont ke sa pi enpòtan ke rap. An pasan, m ap fè n konnen PJ gon bèl sè. Yo konnen. M ap salye Jiji. Bèl sè. Men, e kounya la, e mennaj ou dan tou sa? Kijan l te wè w pa rapò a PJ? Fò m di w pandan m t ap manage PJ, premye epòk yo m pa t gen mennaj. Ok. E lòt bagay tou, fò m te di w ke li t ap yon ti jan di pou m te gen mennaj alepòk. Paske, mwen pa t menm gen tan pou tèt mwen pou m te dòmi. Paske PJ rantre pou l fè 2 mwa, kòm PJ fè 2, 3 mwa Ayiti, mwen fè 2, 3 mwa kòmsi ap fè tout tou peyi an, e m kòmanse bonè 8 è di maten, m ap fini a 10 è, 11 è di swa, m ap rantre lakay mwen a 2, 3 è di maten, 4 è di maten, kòmsi mwen pa wè kijan m ta pral gen mennaj sa. E pou tout moun ki panse te gon bagay yo, no way, kòmsi mwen toujou rantre lakay mwen. And mwen vin nan kòmanse ak Izolan tou. Donk, si m te, ban m di w yon bagay, pou tout moun ki panse ke, oh wi, Stéphanie kouche a PJ, eksetera. Si m ta kouche a PJ, pa egzanp, premyèman, tout moun ki la yo, li pa t ap afekte yo, paske se mwen ki t ap jwi de relasyon an. Ok? And PJ se yon bèl ti gason, mwen se yon bèl ti fi. PJ edike, mwen edike, donk, kòmsi, pa gen okenn, m pa wè ki mal ki t ap gen nan sa. Men, nou pa rive la. E se sa k fè ke petèt jiskaprezan w ap wè mwen menm avèk Madan PJ, n ap pale, nou pale toutan. Sa w te renmen oubyen sa w pa renmen an? Sa m renmen an. Sa m renmen an. E se yon sèl li genyen, ok? Donk, sa m renmen an, ki se manman pitit li, actually m ka di ki se manman tou de timoun li yo, ke sa ki pou li, ke sa k pa pou li, vrèman, elle est extraordinaire. E m te toujou konnen depi day one ke se te li menm li te ye, e avèk tout respè m te toujou ba li, kòmsi li still ret nan relasyon e jiskaprezan y ap kouri sou anpil, anpil lòt ane. E se sa tou pou yon moun konprann. Ou wè lè w ap travay avèk yon atis, kòmsi pa kite des émotions, des bagay anpeche. Tout tan w pa ka rantre lakay moun nan, pale a madanm li, pale a pitit li, jis paske ou te fè des erreurs, etc., ou pa t respekte tèt ou nan yon sans, kòmsi vrèman, no way, men m a PJ nou gen yon bòn relasyon jiskaprezan. Se sa, ok, ok. So, kòm gen pou m gen PJ nan jou yo, so se sur ke m ap pale de sa avè l. E paske jan m renmen di l nan, e PJ avan atis li se yon moun, e moun dans l'acceptation du terme, dans toute l'acceptation du terme, avèk wo ba, avèk ki trè, trè, trè edike. E m panse se sa tou wi ki te youn nan feblès PJ, edikasyon. PJ te twò byen edike pou ap.